pou nou debat pandan yon ti tan. Paske tan an deja, sitiyasyon deja difisil. E se menm sitiyasyon an ke n ap travèse egalman e nan kesyon Mèsi de Tenpa. Men nou espere ke Lesenyè li fidèl, li gen kapasite, li kapab rezoud pwoblèm yo. Sove pou sèvi. E yè swa, nou te pran tan pou nou te etidye premye vèb sa a ki se vèb sove. Nou te di nan entwodiksyon yè swa, li materyèlman enposib pou yon moun sèvi si ou pa sove. Ou kapab sèvi nan gouvènman Biden nan. Ou kapab sèvi nan gouvènman Mesye Ariel Henry an. Malgre ou pa pral Ayiti, ou pè ale. Mwen tou, nou pa prale kounya. Nou prale kanmenm, men nou pa prale kounya. Ou kapab sèvi nan gran gouvènman yo. Ou kapab sèvi nan gouvènman ke Mesye Rwa Charles an Angletè ap dirije. Ou kapab sèvi nan tout, nan kongrès la. Ou kapab sèvi nan City Tampa, nan City Hillsborough County an. Ou kapab sèvi nan tout bagay ki dan lemond. San petèt ou ka pa bezwen twòp bagay pou sa. Men pou sèvi le wayòm, il faut être sauvé. Pour servir le royaume de Dieu, il faut être sauvé. Si w pa sove, ou p ap kapab sèvi nan wayòm nan. Et il y a des conditions à remplir pour servir dans le royaume de Dieu. Il y a des conditions à remplir. Mentnan, si w sove, ou kapab sèvi. Yè swa nou te ale wè mo sove a te pran bon tan pou n te eksplike pourquoi le salut. E nou te montre le péché exige le salut. By the fact que lòm nan li peche, lòm nan pèdi, se nòmal li bezwen le salut. Merci beaucoup. Le péché exige le salut. E di pou jwenn sali an, il faut qu'il y ait un sauveur. Un sauveur qui soit capable de délivrer l'être humain. Un sauveur qui soit capable de libérer le pécheur. E nou te souliye sa yè swa. Ce sauveur n'est autre que Jésus-Christ. Lui qui a versé son sang sur le calvaire. Li moute bwa lakwa pou l ban nou sali. E l te fè l. Li dispoze kontinye fè l. Li p ap moute ankò, men l dispoze kontinye sove moun, libere moun de la condamnation éternelle. E nou te montre yè swa egalman kisa pou fè pou w kapab apwopriye w de sali sa a k ap pèmèt ou sove, e piske w sove, ou pral sèvi wayòm nan, se sou li n pral kanpe aswè. E nou gen twa mo ki pral fè le contenu de cette instruction ce soir. Premye mo a se metanoia. Ou pa kab di m ou sove, mwen pa kab di mwen sove si n pa pase dans le metanoia. Metanoia se yon tèm grèk ki siyifi yon chanjman an pwofondè, yon chanjman kalitatif, yon chanjman sur le point, m kapab di yon chanjman nan nivo panse w, yon chanjman nan nivo entèlèk ou, yon chanjman anndan w, yon chanjman nan kè w, yon chanjman nan may ou, yon chanjman nan lespri w, se sa k rele metanoia. Metanoia pa sèlman la repentance ki se se détourner de pour se tourner vers, se sa la repentance, men metanoia ale pli lwen. Li egzije yon chanjman ki dwe fèt nan lòm nan, nan moun nan, e se chanjman doit être un changement en profondeur, un changement qualitatif. E se sa egzakteman ke Lesenyè te vin mouri pou nou, pou l te kapab, mwen avèk, pèmèt mwen ak ou benefisye de ce changement que l'on appelle couramment metanoia, une transformation nan tout moun nan, nan tout èt la, une transformation entière, totale dans l'être humain. Donk, èske legliz la konprann sa? Sa, san ce changement, ou pa kapab di nou sove. San yon chanjman nan kè, yon chanjman nan lespri, yon chanjman nan nanm ou, yon chanjman nan panse w, il n'y a pas de salut. Enposib pou moun sove san ce changement. Lè w rankontre avèk Kris, premye sa l fè pou ou, li retire le cœur de pierre ke nou tout erite d'Adam. Nan Ezekyèl 36, vèsè 26, li di, Je vous donnerai un cœur nouveau. Je mettrai en vous un esprit nouveau, pour que vous suiviez mes lois, pour que vous marchiez en nouveauté de vie. Nous ne pouvons pas marcher en nouveauté de vie si ce changement n'est pas opéré en nous. Èske legliz la tande sa? Mwen pa kapab mache en nouveauté de vie si chanjman sa a pa opere nan mwen. Lè mwen di si quelqu'un est en Christ, pa vre? Ann ale avèk mwen. Il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se paske metanoia fèt nan mwen. Ce changement, li fèt nan mwen. Metanoia, c'est le symbolisme, pa vre, d'un changement radical. C'est le symbolisme d'un changement en profondeur. C'est le symbolisme d'un changement qualitatif. C'est le symbolisme, pa vre, d'un changement total, d'un changement, pa vre, antye, pa vre, ki fèt nan moun nan. Enben, ou kapab kanpe pou di, mwen sove. Lè nou chante Quelle assurance, je suis sauvé, nou konn kantik sa? Quel avant-goût du ciel m'est donné, né de l'Esprit, baptisé de feu, créé de nouveau, je vis pour Dieu. C'est parce que ce changement li opere nan nou. Dans Galates chapitre 2, verset 20, l'apôtre Paul dit, J'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit sa vie en moi. M prefere di l konsa, Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit sa vie en moi. E poukisa apot Pòl di, J'ai été crucifié avec Christ? Se paske lè Kris ap moute lakwa, li moute avè nou. Bib lan di, tann mwen di w sa, nan Efezyen premye, an nou gade sa rapidman avèk mwen, Efezyen chapitre premye. Li di, Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Verset 4. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Lemonn potko menm kreye, Bondye gentan eli nou. Bondye gentan sove nou. Li gentan delivre nou. Li gentan fè sa pou nou. Byenke potko gen on grenn moun ki fèt sou latè. Potko gen yon pyebwa ki fèt, ki kreye sou latè. Potko gen yon etwal ki egziste. Potko gen dlo k separe avèk tè. Potko genyen limyè ki ranplase tenèb. Dye gentan eli nou. M ta renmen w aplodi Lesenyè paske li eli nou avan la fondasyon di mond. Before the foundation of the world, Dye eli nou. Li di ou sove. Ou sove. Ou sove. Ou delivre. Ka w repare. Sitiyasyon w chanje. Èske nou la avèk mwen la a? Li gentan konnen sa n pral devni. Bondye nan omnisyans li, li konnen lòm nan pral peche. E le remède au péché, se pa saridon. Le remède au péché se pa kafenòl. Moun ki granmoun menm jan avèk mwen, timoun isi pa konn bagay kafenòl, saridon, moun ki gen 20 an pa konn bagay konsa. Se moun ki gen laj menm jan avèk mwen ki depase 50 an. Ki depase 53 an, m p ap ba w laj mwen. M ap fete fèt mwen aktyèlman la, ki depase 54 an, m p ap ba w laj mwen. Ki depase 55, m ap ba w laj mwen. M p ap dakò. Lè moun gen tèt fè mal, yo pran saridon. Wi, se kisa nou pran lè nou gen tèt fè mal? An nou klè, an nou klè avèk mwen. Se yon ti antretyen nou fè. M p ap kenbe w twòp, li fè cho. Tylenol. Lè w gen fyèv, kisa w pran? Fever. Madan pastè José, kisa w pran? Ibuprofen. Lè w gen yon pwoblèm nan, yon pwoblèm kèlkonk, ou pran yon remèd. Pa vre? Pou w kapab pote yon relief, yon solisyon a se pwoblèm. Ebyen, le péché reste et demeure une maladie incurable en dehors du sacrifice de la croix. Amen. Qu'est-ce que je dis? Ou ka repete sa avèk mwen? Peche a rete yon maladi pa ka geri, yon maladi pa gen tretman en dehors du sang de Christ. The Bible says, il était blessé pour nos péchés. Ann ale avèk mwen. Brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. E pa sa? Ezayi 53, vèsè 5 e 6, pa vre? Li te blese pou peche nou, li brize pou inikite nou. Donk, le remède au péché, c'est le sang de Christ. Remèd pou peche a, se le sang de Christ. Mentnan, pou w kapab, pou metanoya a egziste lakay ou, pou repantans lan fèt tout bon vre, fòk ou ale a la kwa. Sans la croix, il n'y a pas de repentance. Sans la croix, il n'y a pas de salut. Èske legliz la tande sa aswè a? C'est une vérité fondamentale. Sans la croix, il n'y a pas de salut. Sans la croix, il n'y a pas de repentance. Sans la croix, il est impossible pou moun sove. San lakwa pou refere w. Apot Pòl di, la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Men pou nou ki sòm sove, se pwisans Bondye ke li ye. Lesenyè bay yon sèl moun ki pou delivre nou anba peche, yo rele moun sa a Jezi de Nazarèt. Ak 4, chapitre 12, Ak 4, 12, vèsè 12, Ak 4, vèsè 12, pa vre, chapitre 4, vèsè 12, kisa l di? Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné par lequel nous devions être sauvés. Ki non sa? Jésus. Le remède au péché, c'est Jésus. Kòman ki dakò sa? Le remède au péché, c'est le sang de Christ. Le remède au péché, c'est Jésus-Christ. Tout moun pou w kapab sèvi wayòm nan, fò w sove. Èske nou la avèk mwen la? Pou w kapab sèvi wayòm nan, fò w sove. E kòman moun sove? Moun sove an kwayan o sakrifis de la kwa. Pa gen lòt mwayen pou moun sove. An kwayan o sakrifis de la kwa. Donk lakwa pa vrè de Kris, se le remèd fondamantal o peche. Donk premye pwen an m te di w se metanoya. Konbyen nan nou ki sove la? Chèche yon moun ki bò kote w la, mande èske w sove? Kounye a di èske w reyèlman sove? Reyèlman, mete diferans nan fraz la. Èske reyèlman w sove? E la repons ke l dwe ba ou, wi, mwen sove. Because one day, pa vre, mwen te fè konesans ak Jezikri. One day, mwen te aksepte l nan vi m as my Savior and Lord. Mwen aksepte l kòm Sovè dabò. Sovè pou sove m de la kondanasyon etènèl. Èske legliz la la avèk mwen? Ou bezwen aksepte Kris kòm de bagay, de bagay. Premyèman pou sovè. Le sauveur sauve. Le sauveur délivre. Kisa Sovè a fè pou nou? Li rantre nan mache esklav la. M t ap di sa yè oswa, pa vre? Li rantre nan mache esklav la, li retire nou. Nous étions tous, pa vre, ki bò n te ye? Nan mache esklav la. E pa sa? Nous étions esclaves du péché. E pa sa? Peche t ap fè n pase mizè. Kèlkeswa nivo w, kèlkeswa pozisyon w. E w wè yon pastè ki pa sove, yon evanjelis ki pa sove, yon predikatè, yon dyak ki pa sove, yon manm legliz ki pa sove, ki okipe pozisyon, bon, se yon moun ki tou pèdi. M p ap di sa pou pastè Claude. Paske moun nan ka rive nan yon pozisyon, li poko janm sove. E pa paske w pastè w sove. E pa paske w predikatè w sove. E pa paske w dyak ou sove. Men èske reyèlman, yon jou, ou te fè konesans ak Jezi? Il est écrit, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Aidez-moi. Par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous. C'est le don de Dieu. E pa sa, le don gratuit de Dieu. Donk, le salut, pa vre, nou posede l, pa vre, par le biais de la foi. Il nous faut la foi pour entrer en possession du salut. Lafwa nan ki moun? Lafwa nan Jezikri. Paske gen anpil nèg ki pale de yon seri de moun ki bay lavi etènèl. M te rankontre avèk yon pastè nan Branham, misye di m Branham bay moun lavi etènèl. William Mario Branham bay moun lavi etènèl. Misye di m, m di, kote w jwenn sa? Misye di m, mwen jwenn sa nan lekòl. Mwen di, m byen kontan se nan lekòl ou jwenn li, ou pa jwenn li nan Bib la. Bib la pi wo ke lekòl. Èske legliz la tande sa? Kèlkeswa yon tit nèg te genyen, se pa devan Bib, se Bib la, se Bib la. Èske nou la avèk mwen la? Pa bezwen doktè, etsetera, ou gen PhD. Èske nou la avèk mwen la? Ou gen mastè. Ay pawòl anpil. Ay blag. Ay pawòl tafya. Èske nou la? Menm jan doktè Bazora ta di. Ay pawòl tafya. Èske nou la? Wè. Se yon kesyon de Jezi pou w genyen pou chape. Kòman li la konsa? Ce n'est pas la position, c'est Jésus. Sa m di la, ce n'est pas le titre, c'est Jésus. Je dis que ce n'est pas la position, c'est Jésus. Ce n'est pas le titre de title, c'est Jésus. Se Kris pou mwen genyen pou chape. E Kris la pou jwenn li, fò w konfese. Sa m di la, pou jwenn Kris la, fò w konfese. M pral pran yon dezyèm eleman, twa bagay epi m fini. Sa m di la, pou jwenn Kris la, fò w konfese. Yè swa m te di, si tu confesses de ta bouche, ban m rès la. Le Seigneur Jésus. Men kòman moun sove wi. Si tu crois dans ton cœur. Ann ale non. Que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Car c'est en croyant. Ann ale non. Du cœur, qu'on parvient au salut. C'est en confessant, ann ale non, de la bouche, qu'on parvient à la justice, pa vre? E pa sa? E pa sa? Li di, car la foi vient de ce, ann ale non, qu'on entend. Et ce qu'on entend, ann ale, vient de quelle parole? De la parole de Christ. Èske nou la, hein? Donk, pawòl Kris la, se li ki sove moun. Si pawòl la sove nou, Kris se lapawòl. Amen. Sa Kris ye? He is the Logos. Il est la parole personnifiée. Jésus-Christ est la parole personnifiée. La parole qui s'est faite chair. Au commencement était la parole. Ban mwen sa. Ann ale, la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. E pa sa? Tout a été fait par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a pas été fait sans elle, pa vre? Donk se lapawòl. Èske nou la avèk mwen la? Bat men w di viv lapawòl. Di avè m viv lapawòl. In order to be saved, you need to believe. M te di sa yè swa, ann ale. In order to be saved, you need to believe. Believe nan kiyès? Believe nan Jezikri. Believe nan sa ke l te fè a. E pa sa? Bib la di, car un sauveur nous est né. Ann ale non. Un fils. Ale, ale, ale. Nous est donné. Et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Prince, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix. Men li wi. Se li menm pou kwè. Se nan Jezi pou kwè pou sove. Byenke gen yon relijyon m pap site non l, men m konnen l rele les très éloignés de, m pap di rès la. Moun ki abitye avèk mwen konnen sa m ap di an. E les très éloignés de. Yon moun ke yo renmen anpil, yo renmen Jewova, men yo se les très éloignés de Jewova. Wè m pa bon non. Kòman w rele, kòman w rele ekip sa? Les très éloignés de Jéhovah. Yo di Jezi se yon ti pwofèt. Se yon timoun ki fèt nan vant Mari. Se yon timoun ki vin fèt la, ki te leve nan katye a. Il est l'envoyé de Dieu. Il est seulement le Chilo. Wè, men il n'est pas Dieu. Il n'est pas Dieu. E pa sa Bib la di. Depi yon moun pa kwè nan Jezi ou pa sove. Bon, m pral tou onèt. Si w di w kwè nan Dye, ou pa kwè nan Kris, ou pa sove. Amen wi. Amen. Ah, ou pa la, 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 ou pa la. M di w m pa fè anpil bagay aswè a non, m lage. Si yon moun ou di m ou kwè nan Dye, ou pa kwè nan Kris, ou pa sove. Amen. Èske nou la avèk mwen la? Tan m montre w sa nan Bib lan, Ebre chapit premye. Ann ale, Ebre chapit premye. Ann ale rapidman. Epi m pral travèse nan yon dezyèm mo, epi m gen yon twazyèm m fèmen pou aswè. Ann ale. Se yon kesyon de pral mete talon alèv. E sou sa m pral konkli rapidman aswè a la. Ebre chapit premye. Se pou w wè verite sa, se pou w konprann li. Paske pou w sèvi, fò w sove. Fòk metanoya fèt nan ou. Fòk repantans total la, sensè la, fò l fèt nan ou. E pou w repanti, fò w konfese Jezi. Li se Senyè, li se Sovè. Ou la avèk mwen la a? Trè enpòtan. Ebre chapit premye. Après avoir autrefois, à partir du verset premier, on y va. Ann ale, tout moun li avèk mwen si w kapab. Après avoir autrefois, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes. Ann ale. Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils, qu'il a établi héritier de toutes choses. Tande! Par lequel, ann li pawòl la. Par lequel, ki lequel sa? Jésus-Christ. Il a aussi créé le monde. Ou wè sa? Ann ale avèk mwen la. Et qui, verset 3, étant le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne, allez, et soutenant toutes choses par sa parole puissante, a fait, le Fils a fait la purification des péchés. Si donc le Christ, ann ale, vous a affranchis, vous serez libres. Vous ne serez pas libres si vous n'êtes pas, si vous pas affranchi par Jésus-Christ. Il faut que vous soyez affranchis par Jésus-Christ pour que vous soyez libres. Èske legliz la tande sa aswè la? On continue. Gade avèk mwen rapidman. Ann ale, byenneme. M pa pran twòp tan. Ann ale, rapidman. Ann ale. Devenu, ann ale. D'autant supérieur aux anges, qu'il a hérité d'un nom plus excellent que le leur. Car auquel des anges Dieu a-t-il jamais dit, Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Et encore, je serai pour toi, pour lui, un père, et il sera pour moi un fils. Et lorsqu'il introduit, verset 6, ann ale, de nouveau, dans le monde, le premier-né, voilà, il dit au Fils, que tous les anges de Dieu l'adorent. Kiyès yo adore? Jezi. Jezi adore. Sa Jezi ye? Bondye. Èske legliz la tande sa? Bondye di, m p ap bay glwa m a yon lòt moun, ni mon honneur aux idoles. Èske legliz la tande sa aswè a? Mais il dit au Fils, gade sa, gade sa byen, vèsè 8, ann ale. Mais il a dit au Fils, ale, ton trône, ann ale, ô Dieu. Kiyès k ap pale la? Kiyès k ap pale la? Ann ale. Sa k ap pale? Dieu le Père k ap pale a kiyès? Dieu le Fils. Èske nou la avèk mwen la? Donk Jésus est Dieu. Èske nou la? Sa l di la, ton trône, ô Dieu, est éternel. Le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. Tu as aimé la justice et tu as haï l'iniquité. Èske nou la avèk mwen la? C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint. Ô Dieu, ton Dieu t'a oint. Bondye ap pale ak Bondye. Christ est Dieu qui s'est manifesté dans la chair pour nous donner la vie éternelle. Il s'est incarné. C'est le Dieu qui s'incarnait en la personne de Jésus-Christ pour nous apporter le salut. Èske nou la? Paske li pa t ap kapab vin nan tout splandè li. Konbyen ki dakò sa avèk mwen? Bondye pa t ap kapab vin nan tout pwisans li. Li pran fòm moun pou l ka pote sali an ban nou. Donk, nous devons croire au Fils. Ban mwen sa. Pour que nous ayons. Ann ale non. Nous devons croire au Fils. Ann ale non. Pour que nous ayons la vie éternelle. Nevertheless, we can be saved without Christ. Ann ale avèk mwen non. We can't, pa vre, be saved without Jesus Christ. You need to have Jesus Christ in your life in order to be saved. Èske nou la, en? Paske se li k bay lavi an. E pa sa? E pa sa? Se li k bay lavi an. Se li k bay lavi an. E pa sa? La loi de l'esprit de vie. Alò, ban mwen sa. M konnen nou konn lapawòl. Ann ale. La loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ, ann ale non, m'a affranchi de quoi, hein? De la loi du péché et de la mort, chose impossible à la loi, parce que la chair la rendait sans force. Dieu a condamné, bon, mwen sa non legliz, apa nou pa konn Bib non. Dieu a condamné le péché, ann ale, dans la chair, en envoyant, pa vre, à cause du péché, pa vre, son Fils dans une chair semblable, pa vre, à celle du péché. Èske nou la avèk mwen la? Donk, Kris vini pote fado peche nou sou lakwa. Èske nou la avèk mwen la? Li pote fado peche nou sou lakwa. Donk, pou ke nou sove, fò n jwenn Kris. Konbyen ki dakò sa? Pou ke m sove aswè a, fò m jwenn Kris. M ap pase nan dezyèm mo a. Se sa k rele, m pale de ki premye mo? Metanoia. Men demach la, metanoia. Se la repantans total. Depi w repanti de peche w, pa vre? Ou kwè nan sakrifis Kalvè a, ou se moun ki sove. Moun pa bezwen fè pelerinaj. Ou pa bezwen fè anyen ankò pou w sove. Le salut est complet. Le salut que donne Christ est complet. Konbyen ki dakò sa? Ann ale, fill in the blank. Ann ale. Le salut que donne Christ, ann ale. Ban mwen sa, ban mwen sa non. Konn bagay sa lekòl. Ti pwen, ti pwen, ann ale. Le sa, bann pwofesè, ann ale non. Pwofesè Doré, ann ale. Le salut que donne Christ, ann ale. Fill in the blank. Est complet. Nou pa bezwen lòt relijyon. Nou pa bezwen lòt moun. Konbyen ki dakò sa? Nou pa bezwen Mari, Sent Mari, Mère de Dieu, priye pou nou, pauvre pécheur, met tout gason deyò, vous êtes bénie entre toutes les femmes, met tout gason deyò, gason pa ladan. Nou pa bezwen sa. Se yon kesyon de Jezi sove. Konbyen ki dakò sa? Se yon kesyon de Jezi sove. Car la grâce de Dieu. Bon, wè sa, sous. Ale, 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 pran efò, ale. Source de salut pour tous les hommes a été manifestée. M kanpe la. Sa k manifeste a, la grâce de Dieu. Qui est la grâce de Dieu? Jésus qui est la grâce de Dieu. Christ est la grâce personnifiée. Ouais. Christ is the personified, pa vre? Grace. Nou dakò sa? Sa Kris ye, se gras pèsonifye a. Lè yo di gras Bondye manifeste nan Tit 2, vèsè 11 lan, se Jezi Kris ki vin nan lachè. Li moute lakwa pou nou. Li bay lavi etènèl. E moun ke l bay lavi etènèl, yo chape. Fè moun ki dakò sa? An verite, an verite, je vous le dis. Ann ale, celui. Ann ale, ann ale. Nou konn vèsè, ann ale, ann ale, ann ale. Yè swa m te di sa, ann ale. Celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé. Men bagay la, a la vie éternelle. Ann ale non. Twa ti bagay, wi. Celui qui écoute ma parole. You must listen to the word of God. Se pa sa? You must hear the word of God. Once you hear the word of God, you believe into Christ, pa vre, you gain salvation and eternal life. Konbyen ki dakò sa? Ki demach la? Ki demach la? Ki demach la? Ban m demach la non. Ou tande pawòl Bondye, ou kwè nan pawòl la ki se Jezi Kris, ipso facto, otomatikman, ou gen lavi etènèl. Se pa sa? Men pa gen anyen ankò. Car la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole. Jan 5 vèsè 24 di, moun ki tande pawòl la, ki kwè nan moun ke m voye a, li gen lavi etènèl, epi li pa pral nan jijman ankò, il est passé de la mort à la vie, epi pwen ba. A moun ki dakò sa? Pa okipe moun k ap boubou, k ap woule w nan farin, fò w fè demach pou w sove, fò w pran etsetera, fò w al, ou pa bezwen fè anyen ankò. Kwè nan Kris la, ou chape. Mentnan, lè w fin sove, dezyèm mo ke m ap ba w aswè a, ki te, ki premye mo ke m te ba w aswè a? Metanoia. Dezyèm mo ke m ap ba w aswè a ki trè, trè, trè enpòtan pou nou soulinye pou mwen, se sa k rele yon vi nouvèl. Yon vi nouvèl. W ap gen vi nouvèl la, pa vre, lè totalman ou mete konfyans ou nan Jezikri. Lè m ap pale de vi nouvèl la, m ap pale yon vi sanktifye. Pou m ka travay pou Lesenyè. Menm si yo di w sove pou w sèvi, e pa konsa non. Pou m sèvi, fò m sove. Pou m sove, fò m gon vi nouvèl. Il faut que ma conduite soit réglée suivant la parole de Dieu. Amen. Ou la avèk mwen la? Donk, si w nonm nan peche, ou pa ka preche. Si w nonm nan peche, ou pa ka adore. Amen. Si w nonm nan peche, ou pa ka dirije legliz. Si w nonm nan malpwòpwete, ou pa ka gen fidèl k ap mache dèyè w, tout se bann egare k pral nan lanfè. Si w nonm nan fyèl amè w, se met de ka yon kote, kite lòt moun preche. Ou bezwen repanti. Paske on ne se moque pas de Dieu. Hello, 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 hello. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. E tande m tande nonm nan nan vagabonday, li pastè. Nonm nan nan madanm moun, li evèk. Nonm nan nan tout malpwòpwete l, li nan rozikrisyen li, li nan tout bagay li, li nan tout tenten li, epi w tande l bishòp, li evèk, li trichòp, li kwachòp, li senkchòp, li senkantchòp, li katrevenchòp, kounye a sèlman rete pou l Kris. E w pa ka Kris. E tande m tande yon nonm nan peche ap ba w tit. Pou w travay, fòk vi w regle. Pou w travay, fòk vi w regle. E sa k ap regle vi w, se la pawòl de Dye. Pou w kenbe mikwo, fòk vi w regle. Ou tande sa? Pou w jwe batri, fòk vi w regle. Pou w jwe kibòd la maestro, fòk vi w regle. Pou w preach, fòk vi w regle. Pou w ansenye, fòk vi w regle. Pou w bay dim. Ah, bagay sa gate, bagay la gate, bagay la gate, bagay la gate, bagay la gate. Men pou w bay dim, fòk vi w regle. Vi w pa regle, kenbe lajan w. Manje Burger King, manje McDonald, èske nou la avèk mwen la? Manje J-Rose, manje Salèm, epi al boubou nan lanfè. Pou adore, fòk vi w regle. Les adorateurs que Dieu cherche, ce sont ceux, ban mwen sa non, qui l'adorent En esprit. En esprit Et en vérité. Et en vérité. Les prédicateurs que Dieu approuve, ce sont ceux dont leur vie est conforme avec la parole de Dieu. Les pasteurs que Dieu approuve, ce sont ceux qui sont appelés. Est-ce que nous là, il y a beaucoup de pasteurs qui ne sont pas appelés. Ce ne sont pas ceux qui sont là cet après-midi. Ceux qui ne sont pas là. Maybe. Perhaps, peut-être. Èske legliz la tande sa avèk mwen? Apresye le Seigneur aprèmidi. Ann nou apresye le Seigneur. Ou pa ka travay si votre vie n'est pas en harmonie avec la parole de Dieu. Amen. Ou pa ka travay si w pa né de nouveau. Pastè parèy mwen yo, se pou n konnen moun k ap kenbe mikwo a ki moun li ye. Èske nou dakò pastè m yo? M se zanmi nou. Fò m konnen moun k ap kenbe mikwo a ki moun li ye. Moun k ap jwe enstriman an, ki mouvman l menm? Kòman l vin ye lakay li? Al mennen ankèt. Al mennen envestigasyon. Kòman pitit li yo ye? Hello. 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 Kòman mòd de vi yo ye? Hello. Kòman konduit yo ye? Èske yo gen yon konduit ki egzanplè? Èske vi yo, ann ale avèk mwen, regle suivan la parole de Dieu? Èske y ap mache an nouvote de vi? Tande m byen, m p ap pran vèsè pou sa, li nan Matye, li nan Lik. Paske m p ap rete, m gon lòt mo m pral pran epi m fini. Gon mesye se yon skrib. Poko fini? M ap fini. I have to finish. Alright. Gon mesye, pandan Kris ap chèche moun pou vin swiv li. Misye se yon skrib. M kwè nan Matye 8. E nan Lik tou. Misye di Kris, m ap swiv ou. Ki moun Kris ap chèche de bon? Moun ki pou vin swiv li, pou vin pati, ede m non zanmi m yo, apa n pa byen avèk mwen, ki vin patizan li, ki pou sèvi nan wayòm nan. L ap chèche moun. Men gon nèg ki vin di, Mèt, je te suivrai partout où tu iras. Pa vre, pastè Dorel? Pastè Orilange, je te suivrai partout où tu iras. Lesenyè gade nonm nan, byen gade. Pa bliye, le Seigneur est omniscient. Il est omnipotent. Il est omniprésent. Il est immuable. Il est éternel. Lesenyè gon bann taylo. Men 5 pli gran taylo se sa yo. Li omnisyan, li konn tout bagay. Li omniprezan, li tout kote. Li omnipotan, li gen tout pwisans. Li imyab, li pa ka chanje. Li etènèl, li la pou toutan. Se pa Biden, se pa Trump. Menm lè Trump vle tounen ankò, w ap la pou katran, apre sa w pral fè wout ou, met dèk yon kote w chita, men Jezi la pou toutan. Aplodi Jezi aswè a. Aplodi Jezi. Jezi Kris di, M pa bezwen w swiv mwen. O! Sa Kris di? M pa bezwen w swiv mwen. Men repons lan, les renards, ale non, ont des tanières, les oiseaux du ciel, ann ale non, ont des nids, ann ale, mais le Fils de l'homme n'a pas où, ann ale non, se reposer sa tête. An dòt tèm, Kris di nonm nan, moun tankou w m pa bezwen w swiv mwen. I don't need you. Al rezoud pwoblèm peche w yo. Èske nou la avèk mwen la? Al konfòme w. Al ranje koze w. Paske moun, tande byen, m te di yon bagay yè swa ki fò. Èske nou la avèk mwen la? Lè Kris pran w dan lemond, li pa kite w dan lemond. Hello? M reprann ankò, hein? Lè Kris pran w dan lemond, li pa kite w dan lemond. E sa k rele agorazo an grèk. Li rantre nan mache esklav la, li pran nou. Epi l deplase avèk nou. M te di sa yè swa, se kisa? M te di sa yè swa, exagorazo. Li pa exagorazo. Ex siyifi hors de, pa vre. L ale, li sot avèk nou. Epi kounye a, sa k t ap fè n fè peche an, motè ki t ap fè n grennen peche a, motè k t ap fè n fè salte a, èske nou la avèk mwen la, zanmi m yo? Motè k t ap fè n rayi moun nan, motè k t ap fè n fè ipokrizi ak moun nan, èske nou la avèk mwen la? Motè k t ap fè n pale moun mal san n pa wè a, èske nou la? Nou wè n pale, nou pa wè n pale, ou konn sa l fè? Li retire motè a. Li retire motè a. Se sa l fè. Al regle koze w. Epi w pral wè yon mirak. Lesenyè parèt pi devan, li wè yon nonm, li di, Suiv mwen. Follow me. Ah! Fò n ta reflechi sa wi. Yon moun di Lesenyè, m ap suiv ou, li di m pa bezwen w suiv mwen. Li gentan wè nonm sa se yon tèt chaje. Èske nou la avèk mwen la? Epi l al pi devan, li wè yon lòt nonm, li di ou menm, vin suiv mwen. Li wè kè nonm nan. Li wè se yon nonm ki bezwen repantans tout bon vre. Ki bezwen repantans reyèl. Li wè se yon nonm ki vle swiv li tout bon vre. Donk, byeneme, an dotre tèm, pou m fèmen la, pou m pran twazyèm mo a, pou m kite w ale. Premye mo a se kisa? Metano, metanoia. Yon repantans reyèl, sensè, pa vre? Yon chanjman an pwofondè fèt nan nou. E se chanjman sa a ki te fèt nan mwen. Se li ki te fèt nan ou. Konbyen moun la ki chanje reyèlman? Konbyen moun ki kite lakwa de Kris chanje yo? Konbyen moun ki kite le san de Kris lave yo? Konbyen moun ki kite le san de Kris blanchi yo? Konbyen moun ki jwenn sali an reyèlman? Si aswè a, yon bagay ta pase san swete, men w konvenki kanta le syèl fò w ale. Pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte w ou fèt nan lavi mwen. Pito m pa t janm pastè m al nan syèl. Pito m pa t janm bishop m al nan syèl. Èske nou la? Pito m pa t janm anyen sou tè sa m al nan syèl. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi lè peche m t ap fè m soufri. Mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta kapab bay. Jistis Jezikri se yon gran mèvèy. Pawòl li pi dous pase yon gato myèl. Mwen pito gen Jezi. Alelouya! An nou di pito gen Jezi aswè a. Lè m fin gen Jezi, gras ke m benefisye a, li mande m pou m mache dwat. E sa ke l di m, nous sommes son ouvrage. Ou wè m pral tèmine? Ann ale non. Car, le texte pastè Gaël te ban mwen, car nous sommes son ouvrage. Ephésiens 2, 10. Ann ale. Ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance. Ann ale non. Afin que nous les pratiquions. Èske nou tande sa? Donk kounye a lè m fin sove, lavi m regle, paske Kris pran m dan lemonn, li pran m nan peche, li mete m deyò, li koupe lyen an, se sa k rele twazyèm vèb grèk la, se sa k rele mo grèk la, se lutworo, li koupe lyen peche a, m pa ka tounen nan peche ankò. E pa sa? Konbyen moun ki sèmante ou p ap tounen nan peche? Bib la di piga w sèmante, men sèman sa a Bib la dakò l. Ou tande? Bib la di piga w sèmante non. Piga w sèmante. Men sèman sa a Jezi Kris dakò l. M jire pou m sèvi Bondye dwat. M pito mouri avèk yon grenn sèl anba lang mwen pase m al tonbe nan peche pou lajan. Pase m al tonbe nan peche pou bil kay la ka peye. Èske nou la avèk mwen la a? Pase m al pran mari ki pa pou mwen. Pase m al pran mesye ki pa pou mwen. Pase m al pran madanm ki pa pou mwen. Èske nou la avèk mwen? Èske legliz la tande sa? Pase m viv mal. Èske nou la? M pito soufri dan lachè. Apot Pòl di, Je traite durement mon corps. De peur, lè m fin preche moun yo, pou m pa dezapwouve. Èske legliz la tande sa? Enben, kounye a, piske mwen fin repanti, se metanoia a, mwen gen yon vi ki egzanplè, pa vre, ki dwat, se sanktifikasyon an, enben, kounye a, m pral bezwen karisma. Sa pral bezwen twazyèm mo pou m fè, non? Karisma. What does charisma mean? Se power, se don, gift, se talan. Tout moun ke Bondye rele, li ba w don. Tout moun ke Bondye rele, li ba w kapasite. Pa gen moun ke Lesenyè rele, li pa ba yo kapasite. Pa gen moun ke Lesenyè rele, li pa ba yo yon don. Li ba w yon don. You need to know your gift. You need to know your talent. Fò w konn gift ou, fò w konn talan w. Fò w konn responsablite w. Poukisa w la? Lesenyè pa rele w sèlman pou w vin bat men. Lesenyè pa rele w sèlman pou w vin adore. Li pa rele w sèlman pou w louwe. Li rele w tou pou w vin fè yon travay pou li. Se la sove pou sèvi. Si m sove fò m sèvi. Pou m sèvi fò m sove. Si m sove vi m ap dwat. E pa sa? Ou pa dakò sa? Car la grâce de Dieu, source, ale non. Pour le salut pour tous les hommes, ann ale non. A été manifestée, m pa t kwè sa talè, ann ale. Elle nous enseigne. Men ni. Elle nous enseigne. Ki ranplase elle ici? La grâce de Dieu, pa vre? Elle nous enseigne à faire quoi? À renoncer. Ann ale non. À l'impiété et aux convoitises mondaines, pa vre? Et à vivre dans ce siècle. Ann ale. Selon la sagesse. Ann ale. Selon la piété, la justice, en attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire de notre grand Dieu et Sauveur Jésus-Christ. Tit chapitre 2, vèsè 11 a 14. Èske nou la avèk mwen la? Donk, kounye a, si m sove, pou m sèvi, fò m sove. Bon, paske final ale. Pou m sèvi, fò m sove. Si m sove, m ap dwat. Si m sove, m ap ranje. E pa sa? Pye m ranje. Men m p ap ka nan kò nan tout tou krab. E pa sa? M p ap ka foure men m nenpòt kote. Pye m p ap ka al nenpòt kote ankò. Zye m p ap ka gad nenpòt bagay ankò. Panse m p ap ka vwazine ap vagabonde deyò konsa ankò. Èske nou la, en? An dòt tèm, m ap mennen yon vi sanktifye. Because the Bible says, Without sanctification, no one will see the Lord. Hebrew, pa vre? 12, verse 14, pa vre? E san la, recherchez la paix, ann ale non, avec tous, ann ale, et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Si m sove, m ap sanktifye, pa vre? Epi lè m fin sanktifye, fò m kòmanse sèvi. M ap ba w de vèsè pou m fèmen. De vèsè. 1 Korentyen chapitre 12. Let's see. Ann wè vèsè 4 a 14. M ta renmen w gade rapidman avèk mwen. 1 Korentyen chapitre 12. N ap pran de sèlman pasaj e m ap annik konkli, m fini pou aswè a. Ann ale. 1 Korentyen chapitre 12. Men sa Bib la di. Ou bezwen konnen sa aswè a. Ou konnen sa, se yon review. Nou tout la konn sa, se yon review ke l ye. Nou dakò review an? Ann ale avè l. Vèsè 4. M vle nou tout li avèk mwen. N ap kòmanse apati de vèsè 4. Il y a, ann ale non, diversité de dons. Anpil don. Men le menm espri. Diversité de ministères, mais le même Seigneur. Diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, men bagay la, men pou mwen, pou ann ale. Or, à chacun de nous, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Qu'est-ce que ça veut dire? Chak moun yo ba w yon don. Lespri de Dye ba w yon grenn don. Ou bezwen konnen don w. Di moun ki bò kote w la, chèche konn don w si w poko konnen l. Ou ka gen youn, ou ka gen de, ou ka gen twa, ou ka gen kat. Ou ka gen plizyè. Chèche konn omwens w ap gen youn, Sentespri. Omwens! Omwens, mezanmi. Ou ka gen de, ou ka gen twa, ou ka gen kat. Men omwens, si w sove, fò w gen youn. Enben, grenn don sa a, ou bezwen konnen l. Once, pa vre, ou konnen don w, you must start working. Konbyen ki dakò sa? Once I know my gift, I must start working. Ou dakò sa? Depi m konn don an, se pou m kòmanse travay. E si w pa travay avèk li, y ap retire l nan men w. M gen vèsè pou sa wi. M p ap gentan pran l. Si w pa travay avèk li, y ap di sèvitè parese. Pran don l te genyen an, bay moun ki gen 5 lan. Epi vye sèvitè sa a, lage l ki bò? Dans les ténèbres du dehors. Ah, ou pa konn sa sa vle di. Li pèdi. Lage l dans les ténèbres du dehors. Pa gen lavi pou ou ankò pastè Satan. Ou chire. Konnen don w, kòmanse travay. Sèl sa pou fè w pa travay, se si lavi w pa an règ. E si w se kretyen, lavi w pa ka pa an règ toutan. Ou ka fè yon fot. Ou ka fè yon aksidan. Èske nou la, en? Men ou pa kab ret ladan l. E pa sa? Celui qui est né de Dieu, ban m rès vèsè a, ne pratique pas le péché. Lè yo di si quelqu'un a péché a, gen moun ki di, oh, ou pa tande, si quelqu'un a péché, depi m fè yon peche, papa, m gen yon avoka auprès du Père. Ou mele wi. Gen moun ki tou pran vèsè sa e vèsè pa yo. Si quelqu'un a péché. Ou pa tande sa Bib la di, si quelqu'un a péché. E nou tout se pechè. Se si wi. Sa vle di on aksidan. E pa moun ki sot ak machin nan k al kraze l pou l fè kòb la non. E pa moun sa non aprè. Ou gentan ou pwogram aksidan an. Peche dwe on aksidan pou mwen ak ou. Ou dakò sa madan pastè Josue? Peche dwe on aksidan pou mwen ak ou. Nou pa moun pa konn pwogram aksidan. A mwen kon son aksyonè ayisyen. A mwen kon son aksyonè meksiken. E pa sa? A mwen kon son panyòl, on aksyonè ki pwogram aksidan pou al kraze machin ou ka tou mouri tou. Anben si w ret nan peche ou ka tou mouri tou. Depi w mouri nan peche ou pèdi wi. Amen. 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 Diversité de dons, mais le même esprit. Nou kite sa. An nou pran lòt tèks sa pou nou fèmen. Women chapitre 12. Women chapitre 12. Gade sa rapidman avèk mwen. Epi nou pral fèmen. Konnen don w e mete don w o travay. E m ta ba w 7 bagay pou w konnen si w gen don, si w ka travay. Men m p ap gen tan. Maybe next time. Yon lòt sèvitè a ba ou l. Ann ale. Women chapitre 12. An nou li avèk mwen. Ann ale. M p ap pran l anlè nèt. An nou la, an nou pran l apati de vèsè 3. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes, selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Car, comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, Le corps, c'est l'église. Se Kris, pa vre? E pa sa, se legliz la. Legliz la se kò Kris. Nou dakò sa? Kris se chèf legliz li, legliz la se kò Kris, pa vre? Gen plizyè manm nan kò a. Et que tous les membres, ann ale non, n'ont pas la même fonction. Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ, et nous sommes tous membres les uns des autres. Puisque nous avons des dons différents, selon la grâce qui nous a été accordée, ann ale non, que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi. Que celui qui est appelé au ministère, ann ale, s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne, ann ale, s'attache à son enseignement. Que celui qui exhorte à l'exhortation. Que celui qui donne le fasse avec libéralité. Que celui qui préside le fasse avec zèle. Que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Nou chak gon don. Nou chak gon don. M fèmen Bib lan. Nou chak gon don. Egzèse don an. Egzèse don an. E Lesenyè fè nou tout gras. Kantik lan di, ne gardez pas ce trésor pour vous-même. Se pa sa? Sa w genyen an, mete l a dispozisyon lòt moun. Ou dakò sa? Sa Lesenyè fè w kado a, mete l a dispozisyon lòt moun. Ou dakò sa? M konnen gen anpil moun Lesenyè fè kado don, men gon sèl don la ke 99 pousan moun pa genyen l. Le don de libéralité. M fini, papa, m pale tèt mwen kase. Ki don m di? 99 pousan moun, tout moun di w, afè don chante a, se li m gen. Yo tande m ap chante son wosinyòl. Afè don fè vizit lan, m bon. E gon sè m te di m tou dènyèman la, pastè m gon don, m di ki don w genyen? Ou te di pou chèche don, m gon don wi. M gon don de priyè. M di non, pa gen don de priyè. Tout moun gen, tout moun ka priye. Pa gen don de priyè nan Bib la. Pa gon don yo rele don de priyè. M di chèche don w. Men se yon sèl bagay ki fè ke m pa di l men don l. Paske m konnen se yon sè ki chich. M ta di l ou gen don liberalite. Ou gen don pou bay. Egzèse l. M di don de liberalite a, pi fò moun pa bezwen l. Manti m fè? Ou pa t ap gade m. Depi w gade m ou sispèk. Pi fò moun pa bezwen don de liberalite. E moun ki gen timoun e nan men nan. Li pito voye l bay Ayiti. Li di w se legliz mwen se Ayiti. Al Ayiti, tounen Ayiti. Pastè se Ayiti li ye, al Ayiti. Lè w jennen rele pastè w. Lè w gen yon pwoblèm rele pastè w Ayiti. Ou pa ka nan yon legliz pou di pastè w se Ayiti li ye. Ou pa ka nan yon legliz pou w pa renmen pastè w. Amèn. Ou pa ka nan yon legliz pou w pa bay pastè w kèk ti kado. Mesye yo pap mande nou, nou chich twòp. E pa nou menm non, men nou chich twòp. Oh, ou pa ka nan yon legliz, ou pa konn anivèsè pastè w. Ou pa konn lè anivèsè l rive. Pou fè l yon ti kado. Maten an m gon koze. M fin prepare mesaj mwen m vin preche nan legliz lan. Ou kwè moun yo mete m chita? Yo di pastè w pap preche maten an non. Menm mikwo pa kite m manyen non. Men m pa konn poukisa. M tande se fèt pastè a. M sezi bagay sa. Konbyen moun ki bay pastè yo kado la? Konbyen moun ki konn bay pastè? Mete yon 200 dola, yon 300 dola, mete yon 1000 dola, mete yon 500 dola, mete yon 2000 dola nan yon anvlòp bay pastè a. Oh, oh, nou pran. Menm si pastè a genyen fò ba li. Sa m di la? Bib la di se pou gen deferans pou pastè. Respè. Respè, krent. Èske nou dakò? Fò ede yo, fò gon double onè. Ede yo. Ou dakò sa? Ou wè pastè a gon ti kabwèt pa wè k ap pran pàn toutan. Ou gen 2 machin, achte yon machin ba li. Ou pa ka achte pou kont ou. Nou 8 met kòb, met kòb ansanm. Kè moun la dispoze met kòb ansanm pou achte yon machin pou pastè Gaël? Konbyen moun la sipoze met kòb ansanm pou achte yon machin pou pastè Gaël? Mwen pastè Gaël gon ti kabwèt. Kabwèt sa merite chanje. Sa pa t nan plan m. Lè m ap chanje l kontakte m, m ap bay pa m tou. M p ap vin la ane pwochèn si Dye vle. Menm si pastè a envite m, m p ap preche. Depi pastè Gaël pa gon machin pou l woule. Nou gen bèl machin. Nou gen yon pastè. Se pou n pran swen l. E pou n konn sa l manje. E pou n konn kote l dòmi. E pou n konn kote l rete. E wi, dakò sa. Pa voye kòb ou nan ofrann Miami. Nan 7 tou de Jeriko. Bann egare ap lolo nou. On bann nèg fin awoyo sou entènèt, yo gen ligne de prière sou entènèt, epi yo di w men cash app yo, men zelle yo. Si w pou zelle sa kase, e nan legliz lan pou kòb la rete. Amen! Preach! Chèche konn don w. Mete don w alèv. Lè w fin gen metanoya, ou bezwen santi Sanktifye. Lè w fin sanktifye, ou bezwen gen karisma. Ou gen don an deja. Chèche konn don an, mete l alèv. Travay nan don an. Tanpri silvouplè, pa fè bouch mwen long. Piga m tounen isit lan pou kabwèt pastè Gaël la pa chanje. Kè m fè m mal ak pastè Gaël, vye kabwèt parèy. Que le Seigneur vous bénisse ce soir. Amen. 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 Yes, yes. An nou mande frè Denis pou pase gras la pou nou. Alelouya. Alelouya.